Jounen w gen anpil enpòtans. Se pou sa mwen vle pataje avèk ou fason ki efektiv jan ke w ka kòmanse yon jounen pwodiktif. Fason w kòmanse jounen w detèmine ki rezilta ou ka bay nan jounen an. Non pa m se Bò Jòj. Mwen pral pale ou de 4 bagay ou sipoze fè chak maten pou ka kòmanse yon jounen pwodiktiv. Premye bagay ou sipoze fè lematen, se remèsye Bondye pou egzistans ou sou tè sa, pou gras li, li pemèt w ap respire lè nan yon nouvo jou. Di Bondye mèsi pou moun ou ye a. Di l mèsi pou tout bagay, soti nan ti bagay pou rive nan gwo bagay. Di Bondye mèsi e ou apresye travay l ap fè nan ou a pou ka devni yon meyè moun. Di l mèsi pou moun li antoure w yo. San moun sa yo, lavi w pa t ap gen sans. Dezyèm bagay ou sipoze fè, se fè egzèsis chak maten. Te mèt se 15 a 20 minit. Si w ka fè plis l ap toujou pi bon. Li pa mande sèlman nan klèb espòtif pou ale non. Ou ka kreye pwòp anviwònman pa w. Li enpòtan pou detire kò a, pou anime kò a, pou sèvo ka byen pwosedi. W ap santi w motive diran jounen an e sa ap pèmèt ou bay pi bèl pèfòmans. L ap diminye kò kraze w, l ap bese estrès ou. Si w se yon moun ki vle fè. Menm jan ak yon nouvo jou. Lè w benyen lematen, ou santi w dinamik, ou bay plis rezilta. E ou pa vibre menm jan ak yon moun ki pa benyen lematen. Lè w benyen lematen, ou abiye, epi w mete w santi bon, sa mentni kò a nan yon bon eta. Katriyèm bagay ou sipoze fè, se bwè yon vè kafe oubyen yon vè te. M ka konprann sa, anpil moun pa renmen kafe. Men ou ka bwè yon vè te. Kit te a te dous oubyen te a te anmè. Se pa sèlman sa, li nesesè pou w pran yon bon dejene ki an sante. Pa manje kabinaj, pa manje manje mizerab. M ka konprann ou vle fè ekonomi, men li enpòtan pou envesti nan kò a. Ou dwe pran swen kò a. Trete kò a byen. Si kò a pa an sante, ou p ap nan pozisyon pou fè anyen. Plis ou okipe kò a byen, plis randman kò a ap ba ou. Si nou ta fè yon analoji de kò a ak machin endistriyèl, se prèske menm bagay. Si w pa fè sèvis, ou pa fè mentenans, ou pa nouri kò a, ou p ap ka panse, ou p ap ka pwodui jan pou ta pwodui a. Plis ou trete kò a byen, plis ou nouri kò a, ou gen plis posibilite pou w jwenn meyè rezilta de kò a. E sa ap pèmèt kò a dire plis tan. Pou nou konkli, jan ke m te di nou deja, premye bagay se gratitid, remèsye Bondye chak jou pou egzistans ou ak sa li fè pou ou. Toujou remèsye yon moun ki fè yon bagay pou ou. Dezyèm bagay se fè egzèsis pou aktive kò a. Twazyèm bagay se benyen, abiye, mete w santi bon, mentni kò a nan bon eta. Katriyèm bagay se bwè yon vè kafe oubyen yon vè te. Pran yon bon dejene ki an sante. M garanti w depi w fè l jan m di w la, w ap benefisye plis ke sa w te prevwa. Pa bliye, non pa m se Bò Jòj. Like, pataje, fè kòmantè, swiv mwen pou nou ka toujou rete konekte.